Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Dam sa w pral gade la a se pòtpawòl kanal Wanament lan ki santi l bouke ansanm avèk yon sèten de sitiyasyon k ap pase nan Repiblik Dominiken avèk Ayisyen yo. Videyo sa a konsènan tout Ayisyen k ap viv aletranje, tout Ayisyen k ap viv lòt bò dlo, pou w ta tande videyo sa a, mwen panse sa ka frape w anpil e sa ka rele w atansyon anpil pou konprann kòman w ap viv, kòman ou ye, kiyès ou ye. Bon, videyo sa a pral montre w kòman dam sa a li menm li te kanpe pou l pale ansanm avèk yon prezidan ki te pèdi wòl li. Prezidan te pèdi wòl li kote li menm li t ap maltrete tout Ayisyen ki t ap viv lakay li kòm vwazen. Ebyen, pa pran anpil tan, m pral prezante w videyo a, men m ap deja di w videyo a an espanyòl, mwen ta renmen fè w konnen yon ti kras nan videyo a, kisa k pral pale nan videyo a pou w pa di konsa ke m pa t konprann. Ebyen, pòtpawòl la li menm, li te kanpe pou l te di Luis Abinader ke se pa prezidan Ayiti li ye, piga l pase lòd an Ayiti. Pliske li te chwazi fèmen fwontyè a pou Ayisyen pa t antre, ebyen pou l kontinye kite fwontyè a fèmen, li pa bezwen ouvè l ankò, e dam nan di l pa asepte pou fwontyè a louvri. Bon, nou pa konnen kisa k pral pase aprè. Bon, nou pral fè w viv videyo a ou menm a pwòp zòrèy ou, ou pral tande dam nan k ap pale ansanm avèk le président de la República Dominicana. Bon, se pa plis bagay ke li menm li t ap esplike Luis Abinader pou Luis Abinader konpòte l tankou yon prezidan. Lè misye montre ke l konpòte l tankou yon prezidan k ap gouvènen yon nasyon, ebyen se lè sa a pòtay la ka louvri. Bon, m ap envite w vin tande mesaj la ansanm avè m. Eben y al ouvri l mèkredi. Bon m ta renmen wè Abinader ouvri fwontyè a mèkredi. Abinader desann vin ouvè fwontyè a mèkredi. Pou m konnen si se pa moun nou ye Wanament. Presidente Abinader, la frontera va a quedar cerrada hasta que usted se comporte como un presidente, como un presidente de un país vecino. No, no, usted no es nuestro presidente. Tenemos un primer ministro, aunque, pero somos un pueblo soberano. No tenemos, no estamos bajo tutela de la República Dominicana. Si tú tienes eso en su mente, si usted lo tiene en su mente, sácaselo de la mente, porque somos descendientes de Salines, de Christophe, de Toussaint Louverture. Ustedes, es porque usted no tiene sentido de la historia. Es por eso que usted piensa que puede hacer lo que quiera con el pueblo haitiano. No se engañe, no se engañe, no vamos a doblegar, no vamos a rendirnos, vamos a continuar con esa lucha para sacar tu rodilla de nuestro cuello. Gracias. Lè m ap li, paske m t ap li Listin Diario, lè m ap li atik ki soti an, m ap mande èske se nou menm vrèman ki te mete nou nan kondisyon sa ki fè Dominiken yo pran nou eta yo pran nou la. Kòman yo fè souzestime nou a un pwen tèl ke yo panse nou pa panse. Bon, petèt ke Dominiken yo, kòm yo pale, se yon sèl lang yo konprann, lè y ap pale, yo panse nou pa konprann. Oubyen nou menm, menm lè se pa sèlman sa ap pale ke nou menm nou repete, oubyen nou menm nou pa ka fè okenn analiz menm pou nou konnen vrèman kòman sitiyasyon an ye. Paske m tande mwen li pòtpawòl lan ki di fwontyè a ap louvri le 13, le 11, wi, li te sipoze louvri le 13, kounye a yo twò prese paske gen chou k ap pouri, gen ze k ap santi, l ap ouvè le 11. M ap di, ki fwontyè k ap ouvri a, genlè yo pa tande nou, paske yo bliye m te di yo sa, genyen 2 pòt nan fwontyè a, genyen pòt pa yo a, genyen pòt pa nou an. Pòt pa nou an p ap louvri pou nou resevwa chou pouri, pou nou resevwa. Lè fini yo pale de, yo pa menm pale de pòt, yo pale de yon koulwa, yon koridò komèsyal, kòmkwa koridò sa pral ouvè pou yo ban nou tout sa yo t ap jete yo, ke y ap pèdi sa yo t ap jete a, fò yo louvè yon koulwa imanitè, tankou te gen yon Ayisyen ki te ap kriye ki di grangou. Mwen si gen moun k ap kriye nan tout sa m wè sou rezo yo, nan jounal televize, se Dominiken k ap kriye, k ap fè manifestasyon. Nou menm, tèt nou fikse, nou gen yon sèl objektif bò lakay pa nou, se retire, konstwi kanal sa a, kontinye konstwi kanal toujou, epi pou nou retire peyi nou an nan depandans nou genyen pa rapò a Repiblik Dominikèn. Paske yo di, yo p ap ekspòte ni fè, ni pwodui elektwonik, ni siman an Ayiti. Men, ebyen, genlè se sèl Repiblik Dominikèn yo fè bagay sa yo, se sèl la nou ka jwenn siman. Se sèl la nou ka jwenn fè. Mwen m t ap pale, e moun yo konnen l deja, mesye chanm de komès yo diskite l deja. Genyen lòt patnè ke nou ka jwenn nan rejyon an, k ap trete nou pi byen ak lajan, paske moun sa yo konnen lajan, lajan, mèt moun ki gen lajan nan men l lan se wa. Men Dominiken nan imajinè yo, yo toujou panse yo siperyè Ayisyen, yo gon fason pou yo trete Ayisyen paske nou poko fin moun. Se yo ki la kòm moun, menm jan mantalite bay epòk kolonyal nèt wi ki nan tèt Dominiken yo. Paske yo konprann ke nou pa ka panse se yo ki ka fè pou nou. Paske anpil pwodui, bon yo gen rezon. Paske anpil pwodui n ap pran an Repiblik Dominikèn la, Repiblik Dominikèn pa pwodui yo. Se enpòte l enpòte epi nou menm n al pran yo pi chè nan men l. Sa vle di ann Ayiti fòk nou kòmanse, pandan nou poko genyen Leta ki ka bay bon jan kredi, ebyen fòk nou kòmanse ini nou, fòk nou kòmanse antreprenè yo, fòk nou kòmanse fè lòt konfyans pou nou ka ap enpòte pwodui yo an grann kantite pou n ap pran bato fè, bato siman, pou nou sispann avèk la Repiblik Dominikèn ki estime ke se yo k ka fè l, nou pa ka fè l. Yo di yo pral mekanize agrikilti lan pou Ayisyen, pou mwens Ayisyen, paske yo konnen, yo pa di yo depann de nou vrèman non, men yo di yo pral mekanize l pou yo kontwole fwontyè lan alò, pou gen mwens moun ki antre ilegal. Men kòm kwa moun sa yo, yo pa bezwen yo, pou le moman yo pa bezwen yo. Tankou yo pa janm fè w santi ke yo bezwen w, ke w itil a quelque chose. Ebyen, lè yo mekanize agrikilti lakay li, yo nou menm Ayisyen, paske se pa avèk moun Wanament kounye a, se tout Ayisyen aprè deklarasyon sa moun yo fè, se tout Ayisyen ki sipoze ensilte, se tout Ayisyen ki pou ògèy dwe pouse nou pou nou di nou dwe konstwi peyi nou. Yo di yo viza yo te sispann, yo rete sispann endefiniman, yo p ap bay viza ankò. Se kòm kwa se kado yo te konn fè kado viza. Bon pou fwontyè a louvri, sa se youn nan kondisyon nou genyen. Raketè yo pran yo met anndan konsila yo rele konsil yo, nou p ap aksepte yo ankò ann Ayiti. Paske lè yo vini, yo di yon viza vann 225 dola. Yo menm, yo voye raketè, nou menm nou gen raketè pa nou isi. Mwen menm rete a kèlke mèt du consulat dominicain à Ouanaminthe. Lè yo te fenk vin nan zòn nan, chak fen mwa ou toujou wè anpil moun la, moun ki vin chèche viza, moun ki vin fè demann. Sa pa egziste ankò. Paske yo antre lannwit, yo bwote paspò yo nan iglou, nan bwat iglou. Yo ranmase magogo, yo mete raketè nan lari an ki pou mache chèche paspò. Lè raketè vann ou yon viza pou 600, 700, 800 dola, yo di w se 400 dola konsil lan touche. Lè konsil lan touche 400 dola, epi yo di nou dènye 3 mwa, dènye trimès ki sot pase a la, yo vann 27 mil viza. 27 mil viza a 400 dola ameriken, li bay 10 milyon 800 mil dola. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, imajine ki pwojè, paske lè yon ONG vin an Ayiti, li gon pwojè 10 milyon dola, se yon mega pwojè yo pran l pou li wi. Alò men kòb sa a nou genyen l nan men nou pou nou rekonstwi peyi nou wi. An nou sispann kwè se nou pa ka viv san dominiken, se dominiken plis pa ka viv san nou. Paske yo konnen yo pa ka kenbe, men yo konnen tou, yo met nan tèt yo, paske mwen menm, menm mwen m te panse l lontan. Majistra dominiken an te, mè Dajabón nan te di l nan mwa desanm nan lè nou te fèmen fwontyè lan, li di se chantaj n ap fè, men l konnen se yon bann ti grangou nou ye, nou pa.